Pwazon pou tchwe m, fè w kite. Mwen talè, talè Bondye. Sa fout fè la menm, ou gen madichon nan mouda w min. Kòman sa menm? Ma, e pa fout bon machann ti kamèn nan achte bagay sa menm. Wi, ti kamèn, e ti, bon ti machann wi menm, bon ti machann, dosil, li respekte moun. Ti kamèn lougawou fini bòdè. Pwazon, pwazon! Ti mesye k ap fè jalouzi yo, ti medam k ap fè jalouzi yo. Pwazon! Ti mesye k ap twonpe madanm yo, ti medam k ap twonpe mari yo, pwazon, pwazon! Si w santi lavi ap twòp pou ou, si w santi w pa kapab ankò, pwazon, pwazon! Se jodi a rèd la men, depi maten m poko vann anyen la menm yon chiko pou pi piti men m poko ka vann, menm yon grenn sirèt m poko ka vann men, konsa ba yo ye la jodi a la men. A la a pa bon la jodi a menm non men. Depi maten men m met komès la deyò m poko janm ka vann anyen men. M ap rete m wè si m ta fè tout jounen an m wè si m pa vann anyen. M ap swiv. M poze m la. Pwazon, pwazon! Ti mesye k ap fè jalouzi yo, ti medam k ap fè jalouzi yo. Pwazon, pwazon! Si vwazinaj la anpeche w dòmi lannwit an, si l anpeche w manje, pwazon, m gen solisyon an, li efikas, pwazon! Oh, gen la bòs mwen. Lari a, ou konnen lari a pa tèlman bon non menn. Kòman w vann chiko sa menn? 7 dola m vann chiko yo patwon. Oh, vann mwen youn papa m distrè m papa. Depi maten m pa vann anyen non mesye men e kòmsi se Bondye ki desann nan wi men. Mwen pa yon cho non men. Ou pa pran ti sirèt? Oh, mwen, ah, ban m pran ti sirèt bro. Ou mèt vann mwen pou 10 goud la men. Pou 3 dola, nan sa m ap pran. Nan ti lèt la. Gen manje! Pa gen manje non men. M ka vin mouri tou wi men. Mache kontre m djòl bòkyè men. Oh. Ou manke jete chapo. Li alèz wi men. Pa alèz menm. M fout pase kay man Andre a li kite manje pou mari l, m kraze sa wi. Se pa menm bagay nou gen kango kango menm. Kango wi men nou pa wè. Sa t gen menm men. Yo rèd wi men. Ou gentan pase bò madan Andre a menm. M pase la men, li kite manje pou mari l, m fout manje li menm. Ay ou pa kite m mwen menm. Ou konnen w pa t la, m kite yon bagay nan dan m bon, ou mèt pran l. Ou pou talè pa pale fò, nou pral pran l dèyè a. Moun pa bwose non men. M poko bwose non men, men djòl ou santi men. Ey, w ap touye m mwen. Djòl ou santi. Yo fè mas men, an ale depi djòl ou santi, djòl mwen santi. Kango, kango. Nan gyèt, sa pa yon machann pwazon m tande la? Swit sa yo avèk rad sa yo ban m anpil pwoblèm anndan. Fò m fè yon jan m achte pwazon nan men machann sa pou m te ka met fen nan karyè swit sa yo. Men machann pwazon! Ti mesye k ap fè jalouzi yo, ti medam k ap fè jalouzi yo, ti mesye k ap twonpe madanm yo, ti medam k ap twonpe mari yo. Pwazon an efikas pou nou. 2 segond nwè chèch. Machann! Vin non monchè. W ap fè m fon ti kòb, ti jèn? Ah, m te rat anndan aswit ap ban m anpil pwoblèm la. M bezwen achte yon pwazon pou m pete fyèl li. Paske yo bay twòp pwoblèm. Jan misye sou moun menn. Se pa machann ou ye? M te di w m ap vann pwazon rat menn. Oh. M fout gen pwazon pou pwoblèm lavi a, pou moun ki gen kè brize, moun ki pa kapab avè lavi a ankò, moun ki santi madanm vwazinaj ap ba yo pwoblèm. M gen pwazon pou li kounye a w ap vin pale m de rat. E pa kòb m ap fè w fè? Non mèt tande monchè, ou wè ki pwazon m ap vann, ou wè se pwazon dlo, èske ou wè m ap vann pwazon poud menm? E pwazon poud ki pou rat wi menm. Pete w bezwen pete fyèl moun nan lari an? Pete m bezwen mesye. Yo m pa nan kaka sa tande papa. Lè w nan lari a pa rele, pa janm rele m ankò tande papa. Polis la arete w. Polis la arete m. E pwazon m ap vann wi. E pwoblèm m ap rezoud wi. Pou anpil ti jèn wi. M p ap ba ou madichon tande baz. W ap vann pwazon rele w pou w fè kòb w ap fè. Lanmèd monchè. Pwazon, pwazon, pwazon. Kèt. Mache ti chiko sa. Depi maten, m ap pwonmennen, m pa vann. Tout moun ki wè m se nan rizib y ap pase m. Mache ti chiko sa la, pou m vin distrè m. Nèg la fè m nève wi menn. Bagay m te fout misye yon sèl kalòt la, se te lè m malfektè, m fout manje misye wi. Misye wè m ap vann pwazon pou pwoblèm moun genyen, l ap pale m de pwazon rat. Se fè m nève wi menn. Se fè m nève. Antouka, m al manje ti chiko sa la. Tande gen nèg k ap bay pwoblèm nan zòn nan anpil! Anpil, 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 anpil! Oh! Sa pa fouti pa nèg tòg yo. Nèg yo di m ki visye anpil la. Ah! Yo menm wi. Se konsa m ap fè. M ap fout plen bagay la pwazon. M konnen yo pral vin bon sou mwen. Yo pa bezwen konn moun nan pou yo mande l. M ap fout plen pwazon. No, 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 no. Fout plen pwazon sou yo. M fè yo kite. Mwen talè, talè Bondye. Sa fout fè la menm, ou gen madichon nan men w dòmi. Kòman sa menn? Ma, e pa fout bon machann ti kamèn nan w achte bagay sa menn? Wi, ti kamèn, e ti, bon ti machann wi menn, bon ti machann, dosil, li respekte moun. Ti kamèn lougawou fini bòdè. Li di l ap touye w. E pa w machann pwazon efikas la menn? Wi, e mwen menm wi menn. Langyèt, ti kamèn ap touye w. Jan ti kamèn di l pa vle wè moun konsa. Ti kamèn di w toujou yon sèl rad, ou santi fò menn. Epi djòl ou santi. Yo, ti kamèn tèlman di bagay sou ou, m regrèt sa pou ou ta pral mouri la bòdè. Anben, kòman m ta pral mouri a? Anben, mesye, nou mèt ale. Li gen pwazon, e pa manje l. Gade, gade mòdè. E renmen n renmen w wi. Anben, ki mèt fout manje a fò menm. Kòman pa fout fòse moun. Manje a fò. Anben, m ap jete l, pa gen pwoblèm. Kòman pou jete l la, nou gen solisyon pou ou wi. Bon, l gen pwazon, mesye, epi kon fini nou gen solisyon pou mwen. Yo fout di w l gen pwazon w ap vin bare la menm. Ou pa konn sa k rele pwazon, e pa pwazon vann menm. Anben, e pwazon m vann wi menn. Ou ki wòl yon pwazon ka jwe, pa fout touye moun menn. Touye moun, anben si w manje l w ap mouri. W ap mouri. M pa fout bwose l kras, kote kras gen kote pou l pase a pa gwòsè bout bay ti pwazon w ap di la menm. Ou fout non w ap bay menn. Anben teste l m wè, teste l m wè si w ap mouri. M teste li menn, ou pa wè menn. Premye grenn nan pa bon, teste pou wè menn. E ou t ka mouri menn. Ti kamèn mechan papa menn. E menn m toujou bo, m pa bose, ou menm chak jou bose menn. Ti kamèn di w fout sanble yon gwo malfektè andeyò bòdè. Non menn, ti kamèn di l ap touye w menn, ou mayi menn. Sa mele malfektè fini wi menn. Ti kamèn pa vle wè moun non menn. E pa nou manje tout mesye, e pa nou pa gen anyen. Non menn, nou fout gen lèt lakay nou wi menn. Ti pa sa w di a, leve nan mari tande menn. Antouka toujou al kay ti kamèn nan tande menn. Kamèn pa bon moun menm non menn. M pa fout pran tenten yo la. Baba!